Pandan m ap pase nan makèt la, m sonje m gen trè lontan m pa manje yon ti diri ak fèy. Epi m di m pral fè l, men m kòmanse chèche tou a kisa m pral fè l. M pran 2 ti poul mèg sa yo, m pran bagay pou m fè salad ris, epi m pran zaboka, m di m pral fè yon bèl ti manje. M pa t vrèman konn kisa m pral mete nan diri a avèk epinar la. Lè m mande manman m, li di m mete kalalou, mete kawòt. Kòm mwen pa t anvi manje okenn bagay glise, m chwazi mete sèlman kawòt. Dènye jou sa yo m wè m tèlman gen yon lanmou pou epinar, tout sa m ap fè, m anvi mete epinar ladan l. Sa a se ti vyann di a m t ap netwaye, lave, apre sa m mete epis sou li, m mete l bouyi. Tout moun isit la konnen deja ke m pa renmen sòs. Sa fè ke m jis bouyi vyann nan avèk tout bagay ladan l epi m manje l konsa. Premye ide a se te fè diri a ak fèy la epi pou m manje l avèk zaboka. Sof ke ofinal li tèlman tounen yon gwo pla nan men m, mwen m manke bliye zaboka a, se yon ti kwen m al chache pou m ajoute l. M konnen nou t ap byen anvi manje la, pa vin ban m manti. Bon apeti!